l fè e pou sa l ap kontinye fè. Kote frè m nan te pase kay anpil doktè, li pa t ka jwenn anyen pou kò li, paske doktè te di l pa ka fè anyen. Epi li rive Kiba, lè li te rive Kiba, doktè te di l pa ka fè anyen paske senti l te, li te gentan, senti l te gentan atake. Li rive Kiba, doktè di l pa ka fè anyen. Kote senti l te gentan atake. Kote frè a? Vini, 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 pa chita. Menm kote a, epi l te retounen. Pa ret chita, fon ti tann, fon ti tann. Fon ti tann, fò n wè, fò n wè. Fò n wè, fò n wè, fò n wè, fò n wè. Fò n wè, vini, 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 vini. Ou kwè se li, sa n wè la? Sa n wè la? Sa n wè la? Men ni, men ni. Sa, ann aplodi, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri. Yeah! Vini, vini, vini. Men, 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 men Chinese nan pye l, men Chinese. Talè m pral ba w pale, talè m pral ba w. Fini, fini, fini. Frape men pou Bondye, frape men pou Bondye. Yes, la. Bonswa tout masè m yo la. E m ap di nou sa, se pa manti m fè. M te isit, m gen yon pwoblèm, m santi kò m pa bon. Tout kote m ale, avan m al tout kote, m fè egzamen mwen, paske m pa nèg ki neglije avèk doktè mwen, m se espòtif m ye dayè. M toujou nòmal, m leve chak katrè di maten, senkè di maten m al fè spò. Men m toujou nòmal, men apre m vin santi m pa ka kouri. M konn fè 5 tou tèren, 6 tou tèren, m vin pa kapab. M ap kouri, m wè m pa kapab. M mande sa m genyen. Kounye a m al lopital. Lè m rive lopital, e m fè konsiltasyon, yo fè m fè bagay egzamen tibèkiloz, m fè tout, m fè tout bagay nèt. Kounye a gen yon jou maten, m leve, m jwenn tout figi m anfle, m jwenn tout kò m anfle, m vin gwo nèg pase jan m te ye. M di, sa k ap pase m? Epi kounye a la, m kontinye al lopital. Lè m kontinye al lopital, kounye a sa m gen m fè, yo ban m medikaman. Kounye a sa yo ban mwen, ban m vitamin, bagay anpil bagay. Mwen m rete, m pa di anyen. Kounye a la, m al pi gwo doktè ankò. M al kay Teya, m fè egzamen kè, yo di m kè m anfle. Kounye a lè m al kay Teya, m fè egzamen kè nòmalman, yo di m kè m pa gen anyen. Epi lè fini kounye a sa m gen m fè ankò, m ale m al fè fwa, m fè tout bagay nèt. Kounye a sa m gen m fè, li di m m pa gen pwoblèm nan kè. E se poumon an m gen pwoblèm nan toraks la. Men m toujou gen bò sa, lè m fin fè egzamen an, m toujou gade egzamen an tou, m gen yon bò ki toujou blanch. Depi lontan m ap gade sa, men m pa t bay sa enpòtans. La m vin gen do m k ap fè m mal, se nan vin, se pandan do m ap fè m mal, sa vle di m vin malad nan poumon an. Pandan m malad nan poumon an, men m te konn fimen. Men m gen 15 ou 20 tan depi m kite fimen. Epi kounye a la, sa kontinye. Epi kounye a la, m rete m vin gen pwoblèm. M pa ka apiye do m nan yon kanape, m konn chita, m pa ka apiye do m, m pa ka kouche sou do, epi do ap fè m mal. Kounye a l vin toujou ap kranpe m, l ap ranmase m, l ap ranmase m. Vwala se dlo m vin gen nan poumon. Lè m gen dlo nan poumon, kounye a la, m ap fè tout tès mwen, yo retire enpe dlo deja. Pandan m ap retire dlo nan poumon an, e doktè a di m konsa ke l ap pral retire dlo a nan poumon an, men fò m manje pandan 15, 20 minit. M pa t ko manje, epi m di, oke, pa gen pwoblèm. Kisa m ka manje, bagay, men m p ap manje gwo pwa lou, paske m pa kapab. Epi vrèman vre, m pran yon fwi, m achte, m manje yon pla fwi. Epi m vin jwenn li, m di m mache Tampico bwè. Mache Tampico a, m bwè, epi lè fini pike m, li rale enpe dlo. Kounye a li di m m pa gen anyen. M di oke, pa gen pwoblèm. Men pandan se tan li di m sa, m te gentan peye l 500 dola konsiltasyon an. Pandan l pral rale dlo a, m a distans m al manje, poko gen inèdtan, li di m m ap ba l 500 dola ankò. M ba l 500 dola, m pa gen pwoblèm. Li rale enpe dlo epi li di m li pral pati. Piga ke m jwenn mwayen m depanse pyès kòb ankò e pou m ale rale dlo a kòm se li se li pou rale l pa bay lòt moun pike m. Sa m gen m fè m rete. Kounye a m ap pran medikaman kounye a la nan pita li di rele l nan 2 jou li di rele l epi se pou m pran dlo al fè yon egzamen epi lè li fè egzamen an kounye a yo ba l rezilta egzamen an pandan l nan telefòn li di konsa oke bon pa gen pwoblèm ou pa gen anyen. Sispann sou medikaman w ap bwè a epi bagay. Fè yon lontan konsa epi poze. Men m toujou anfle. M pa ka respire. M vin gen pwoblèm respiratwa. M pa ka pran chalè. Bon, m pase tout lòt kote, tout lòt manèv, fanmi m, avè m, pitit mwen, tout bagay. Sa m gen m fè, m poze la, epi lè m gade kounye a la, m di, bon, sa m ap fè? Kounye a m ale kay doktè ankò, m fè egzamen, m fè egzamen renal la, epi lè fini, lè m gade, yo di m, bon, anndan m chaje dlo. Bon, mwen m di ideyal mwen, èske doktè ka rale dlo anndan m pandan nan vant mwen konsa? M di, ok, pa gen pwoblèm. M la, m ap fè tout retisans mwen, epi kounye a la, m ale, m al fè eskanè. M fè eskanè menm 3 ou 4 fwa. M kouche nan aparèy la, se yon aparèy ki si tèlman vyolan, yo di depi m vrèman vle m vini. Men depi le menm jou, m vin nan jèn nan, an demen maten, m leve, m pa santi m menm jan. Èske w pa vle frape men pou Bondye? Egzakteman vre, m pa santi m menm jan, kounye a sa m gen m fè. Ok, m rete sensè, m pa, m priye, chak midi m pran bib mwen, pastè Duchesne te ban mwen yon moso labib nan Ezayi m te li chak. Ezayi 53. 53, m toujou li li, epi lè m pral dòmi tou m toujou li, epi aprè sa kounye a sa m gen m fè, chak midi m toujou priye. Bon, nòmal. Dezyèm fwa m tounen menm jan. Twazyèm fwa m tounen menm jan, kounye a la m al nan kay natiris la. Natiris la di mwen sa ke men rejim m manje pou m manje, pou m kontinye nan manje a. Nòmalman, epi kounye a la l ban mwen yon remèd. Men remèd li ban mwen an, depi m fin pran li, pandan kèlke segonn, se pou m rete dousman e m p ap souke kò m. Men lè m fin pran remèd sa kounye a m p ap souke kò m, fò m al nan twalèt tousuit. Lè m rive nan twalèt kounye a, m yon seri de ti boul m ap bay. Ti boul san, ti boul twalèt tou di, san. Kounye a gon dènye kote m ap bay klè. Kounye a se maladi a k ap soti paske vant mwen te gen yon men gwosè sou kote. Toulède bò vant mwen. Kounye a yo ban m tout kalte remèd ki genyen, kounye a m bwè remèd yo nòmalman. Kounye a men eta m, m vin nòmal e m mande mèsi Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen e li toujou pèsevere men m gen tout bagay pou m fè men m poze m pa t janm vle temwaye, m pa t ap temwaye. M ta pral temwaye jis aprè, men kòm sè m nan vin temwaye kounye a, pastè Lisfèn mete m, m oblije vin temwaye, m mande mèsi pou Bondye, mèsi. Ann aplodi Bondye. Mèsi. Mesye, nou prale mande mande sa. Temwayaj sa, mwen menm mwen di w, se Dye ki fè m konsole. M pa pral fè w ovasyone men talè, talè. Renal la, kounye a la, nan eskanè, yo di m konsa ke m gen poumon an, sa vle di vin gen yon mas, mas la tonbe sou ren an. Ren an li menm kounye a la, li vin pa ka fonksyone pou li voye tout sikilasyon yo ale, ni pou m pipi, manje, tout bagay, epi kounye a la m vin gen pwoblèm. M pa konn sa pou m fè. Se gade m gade, pitit mwen yo di m konsa, nou pral Kiba. Lè l di m pral Kiba, m di oke, pa gen pwoblèm. Fò m ale non. M di m pa gen pwoblèm, m pral Kiba. Epi lè m rive, m di kòman m pral Kiba? M poko gen kòb, kòman m si m gen kòb pou m al Kiba, bagay. Li di, papa, nou pa gen pwoblèm. Bon, l fè tout sa l fè, plis mwen m te gen ti kòb pa m, epi nou mete ansanm, epi nou ale Kiba. Lè nou rive Kiba, m se yon nèg ki pa abitye a è kondisyone. M chita nan yon è kondisyone chak jou, chak jou, m ap pran è kondisyone, m santi fredi, m gen pwoblèm, m pa ka espire, m pa ka pipi byen. Yo ban mwen medikaman, apre sa, m vin ap fin fè ti pipi, ti pipi, ti pipi, m vin yon ti jan bagay. Lè y al fè eskanè ankò, m rive refè eskanè ankò. Yo refè e bagay toraks mwen ankò. Yo fè tout egzamen gen. Men sèl bagay, se paske doktè isit neglijan, sa k fè m te ka pèdi vi m. Paske lè m rive lòtbò a, sou 2 jou, yo fin fè tout egzamen pou mwen, epi yo.